Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Rolandi Joseph Adolphe e byen vit m ap reponn kesyon sa pou sè sa li di bonswa kòman ou ye please m byen mèsi. Konbyen kòb yon moun ta dwe travay pou tax ane 2021 oswa 2022 poul konnen kantite de moun ke li ka aplike please silvouplè. Se avèk fòm sa imigrasyon sèvi pou yo wè ki kantite de moun, konbyen moun ke ou ka kalifye, depan konbyen kòb ke ou fè chak ane. Sou lamen dwat ou, ou wè yo make Sponsors Household Size, sa vle di konbyen moun ki sou eskonsab ou. Ou wè l kòmanse a 2, 3, 4, 5, 6, etc. Jan pou w konte konbyen moun ki sou responsab ou, se pou ke ou konte lè ke ou fil tax a konbyen moun ou fil tax. So, si se ou menm, mari w avèk yon pitit, ou kòmanse sou nimewo 3. Ou responsab pou 3 moun. Si ke w ap mennen lòt moun isit, benefisye ke w ap mennen isit yo, kounye a w ap adisyone konbyen benefisye w ap mennen isit, mete sou konbyen moun ki sou reskonsab ou deja. So, nan egzanp mwen, m te di w gen 3 sou reskonsabilite w. Si ke ou voye chache yon sèl moun, kounye a w ap gen 4 moun sou reskonsabilite w. So, ou pwale sou nimewo 4, epi ou ap pwale jous sou lamen dwat ou, kote ou wè yo make 125 HHS Poverty Guidelines, e se nimewo sa ki di w konbyen kòb ou dwe fè pa ane. So, pou 4 moun ki anba responsab ou, fòk ke ou fè 34 687 dola pa ane pou ke ou aplike pou yon sèl grenn moun, si ke ou kitan genyen 3 moun sou responsab ou isit, paske 3 plis an sèl ba w 4 moun. Si ke se ou menm a mari w sèlman, yon lòt egzanp, sa vle di 2 moun sèlman ki sou responsab ou, men ou gen yon lafanmi de 4 moun ke ou vle mennen isit, so w ap pran 2 plis 4, ba w 6, kounye a w ap gen 6 moun sou responsab ou, so sa vle di fòk ou fè 46 487 dola. Mwen swete ke ou konprann jan ke m esplike fòm lan. Si ke nou gen plis kesyon, fè m konnen. Ciao.